Fanatik Koze Mizik e fanmi Koze Mizik, yon gwo salitasyon pou nou k ap gade videyo sa nan lè sa. E mwen swete nou byenvini nan rès videyo ke nou te pwomèt ou pou nou te kapab pale un peu sa ki konsène les expressions de louange. M panse ke jodi a, nou dwe fini ansanm avèk rès ekspresyon yo. Nou pa bezwen kenbe yo pou yon pakèt tan oubyen pou yon pakèt lòt videyo. Mwen panse nan lè sa, nou dwe tèmine ansanm avèk videyo sa yo. E kounye a, lè m di fanmi Koze Mizik, sa vle di yon pakèt bagay. Fanmi Koze Mizik, se yon gwoup moun ki fòme, ki fè yon gwoup WhatsApp, e ke yo di yo vle bay Koze Mizik jarèt, yo vle pèmèt ke Koze Mizik genyen plis abòne, plis moun k ap swiv nou, plis pataj. Yo fòme yon gwoup ki rele Fanmi Koze Mizik. Alò, si ou menm ou ta vle fè pati de fanmi sa, lè w ap ekri yon kòmantè anba videyo sa, w ap jisteman di ke ou ta renmen fè pati de Fanmi Koze Mizik, e ki menm kote a, nenpòt moun, swa mwen menm oubyen nenpòt lòt moun, ap fè w jwenn yon lyen WhatsApp, epi w ap rantre nan Fanmi Koze Mizik. Fanmi sa la pou kapab bakòp Koze Mizik, jan m sot di nou a toutalè. Alò, mwen swete nou bòn patisipasyon, si tout lè fwa ke sa fè w plezi. N ap tann ou pou ke fanmi sa li kapab grandi. Non pa m se Osenico Philipo. Nou la pou nou kapab koze mizik. Alò, sa n ap pale la kounye a la, se pa bagay ki vrèman genyen, ki gen pou wè dirèkteman ansanm avèk mizik, men nou itilize yo kèlkefwa, pa menm kèlkefwa, souvan, nan moman de louwanj yo, sitou louwanj e adorasyon, fò m ka di sa. Kòm nou konnen mizik tou, se yon lòt ekspresyon ki rantre nan sa ki gen pou wè ansanm avèk louwanj oubyen adorasyon. Se sa ki fè ke nou pale de sa yo nan koze mizik. Mèsi ankò pou chak moun ki abòne, ki pran tan, ki abòne. Ou menm k ap gade, k ap koute nan tout vil yo, vil yo ki ann Ayiti a, nan kèk vil ki Etazini, nan kèk vil ki Chili, kèk vil ki Brezil, ki an Frans, ki Kanada, ki Sendomeng, ki nan Antiy yo tou, e ki Pwovo, ki Naso. Ok, nou salye tout moun sa yo e nou di nou kontinye gade Koze Mizik e fè yon lòt zanmi wè chanèl sa pandan ke w ap abòne. Nou te pale de yon pakèt ekspresyon d'adorasyon, alò de louwanj. E nan yo te gen Alal, te genyen Yada, te genyen Touda, te genyen ankò Shabak. E m panse ke nan videyo sa, nou gen pou nou wè 2 oubyen 3 lòt ekspresyon de louwanj. Alò, sila yo, se pa mwen menm ki ap envante yo, se de bagay ki disponib si w ay fè rechèch e ke w ap jwenn yo. Sa yo m ap di la, se bagay ki la lontan. Mwen menm, mwen dekouvri yo, mwen chache yo, mwen fè rechèch la e ke mwen pote pou nou menm. Ok, se pa mwen menm k ap envante yo, se bagay ki la depi lontan. Ok, nou genyen ekspresyon de louwanj ki se Barak, m panse ke m te pale de li menm, se lè pa Barack Obama, jan m te di a, se lè ke ou ajenouye ou, lè ou ajenouye ou, epi ou genyen de kri e de mo, konprann, w ap di a Letènèl, sa ankò se yon ekspresyon de louwanj ke li ye. An menm tan, li pa sèlman yon ekspresyon de louwanj tou, li se yon ekspresyon d'adorasyon. Ok, pa bliye louwanj ansanm avèk adorasyon, yo makònen. Ok, dèfwa gen bagay ou fè pou louwe, li pase pou adore tou, n'est-ce pas? Ok, nou genyen de lòt ekspresyon de louwanj ke nou va pataje ansanm avèk ou, ki se Zamar epi Teyila. Zamar e Teila. Tout mo sa yo m di la, se mo ebre ke yo ye. Ok, se nan lang ebrayik la yo soti, yo tout yo tradui yon ekspresyon de louwanj e d'adoration. Men kòm nou plis ap pale de louwanj, e sa fè m yon ti jan rete plis sou li. Ok, Zamar, li gen rapò sitou ansanm avèk enstriman. Ok, bon, se byen malere m pap jwe aswè a, malgre m gen plizyè enstriman la, m gen gita, m gen pyano, e, ok. E, Zamar, Zamar se lè ou itilize enstriman, e nan enstriman sa yo, ou gen dwa jwe yon akò kèlkonk, nenpòt akò ke li te ka ye a. E akò sa yo, yo vle di anpil nan ekspresyon sa. Enstriman, alò m pa vle di enstriman k ap fè bwi, men se enstriman, ban m di, k ap rezone nan yon lòt sans, ok? E lè w ap koute kòmsi rezonans enstriman sa yo, kòmsi ou santi ou transpòte, pa vre? Batri a ap fè yon bagay, pyano a, alò lè m di batri a ap fè yon bagay, pyano a ap fè yon lòt bagay tou, men ki lye ansanm, lè plizyè enstrimantis ap jwe ansanm, y ap jwe, epi w ap wè, nèg k ap gide a, kèlkefwa si se pyanis lan, li fè yon jès, epi ni bas, ni gita, ni batri a, yo frape ansanm, yo fè yon bagay, yo frape yon lòt kote ankò, yo fè yon bagay, ok, yo kenbe la, yo kenbe enstriman la, yo kenbe atmosfè sa. N ap wè, kèlkefwa gen moun k ap priye ki renmen akonpanye enstriman yo. Gen moun k ap preche tou, de nos jours, gen moun k ap preche, yo vle pou gen yon pad anba sa y ap di a kòm enspirasyon. Ok? Pase mizik la li ede anpil, li ede anpil, anpil, anpil. Men pa kont mizik li menm sèl pa vle di adorasyon, mizik li menm sèl pa vle di louwanj. Ok, la Zamar, Zamar, li vle di se enstriman k ap jwe, se enstriman k ap jwe, se moun k ap kòman, k ap adore, ok, se moun k ap chante, tou sa yo se enstriman. Pa bliye vwa, vwa se enstriman ki pi ansyen ki te ka janm genyen, ok. Vwa se yon enstriman, lè w melanje vwa ansanm avèk lòt enstriman yo ke lòm fè, ok, enstriman vwa li se Bondye ki fè l, men lòt enstriman yo se lòm ki fè yo, ok, sètadi vwa se yon enstriman ki orijinal. Ok, Zamar se lè w ap jwe, w ap frape gita, ok, w ap frape bas, ok, epi ou kontan, w ap danse, w ap chante, sa se Zamar. Ok, sa se enstriman. E se enstriman, se sa se ekspresyon de louwanj. Apre sa, nou genyen kòm dènye mo, oudimwens dènye ekspresyon de louwanj ke nou genyen pou seri sa, se Teyila. Teyila ankò, li menm i derive, li soti ankò nan mo Alal. Sonje m te pale de Alal nan premye videyo yo. Alal, ki sa? Alal, alelouya. Ok? Alal epi Ya. Pa vre? Tcheke premye videyo, n ap ka wè tout sa yo. M pa vle pou videyo sa twò long ke sa. Ok, Teyila, li derive de Alal e li vle di chante des Alal. Sètadi pandan w ap chante, bon, swa alelouya. M kwè nou konn tande yon mizik ki di Alelouya. Ou ka itilize lòt melodi toujou pou mete des Alal. Ok, ou mete alelouya, des Alal vle di, kòman, louwe, louwanj. Sètadi, se pa sèlman ou di lè ou di alelouya, non. Chante des Alal vle di yon pakèt mo de louwanj. Ok? Ok, chante des Alal vle di yon pakèt, ok, yon pakèt mo de louwanj. Ok, Teyila, Teyila se chante, chante des Alal. Epi Teyila, li vin mande ankò yon lòt, ou yon ti jan espesifik, si w ap chante des Alal, w ap chante des hymnes, ok, w ap chante des cantiques, fò omwen ou genyen tou, ou genyen tou yon nosyon mizikal ki pèmèt ke sa w ap fè a, yo soti byen. Ok, m toujou di sa, pa bliye, si toutfwa ou chwazi pou fè ministè de la mizik, ok, si w chwazi pou fè ministè de la mizik, ou dwe gen nosyon mizikal. Ou gen dwa pa konnen anpil, anpil bagay. Men se pa lefè ke se ou menm ki pi enfliyan nan legliz kote ou ye a, oubyen se ou menm yo wè ki priye plis, se ou menm ki ale nan plis vey de nwi, se ou menm ki ale nan misyon plis, epi yo di konsa ke se ou menm tou, se ou menm ma sè oubyen mon frè, se ou ki dwe vin dirije chan an, konprann, paske ou son moun ki priyè, ou son òm de Dye ou ye, son fanm de priyè, se ou pou ki vin chante. Non, li pa sa. Il faut que ou arme ou de outil sa yo, oubyen outil sa ki se mizik. E mizik, ou gen dwa pa konnen anpil bagay ladan, men ti kras sa w konnen an, li ka ede kanmenm. Fò w gon nosyon. Fò w gon nosyon, ok? Menm si se yon gran legliz, ok, petèt ou gen dwa pè itilize ti frè sa, oubyen ti sè sa ki gen talan, ki gen onksyon Bondye sou li tou, ou pa vle itilize, ou itilize yon lòt moun pito. Fò w itilize moun nan tou ki gen talan mizikal la, se trè enpòtan. Pandan ke ou gen talan mizikal la lakay ou, e ke w ap travay e gen de bagay Bondye ap fè avè w ki ekstraòdinè. Ok? Alò, de mo yo nou t ap wè aswè a, se zamar epi se teyila. Retande, retande videyo a, gade l toujou, epi fè rechèch pa w tou. Petèt, wa va rasire ke sa m di a yo se verite. Ou mèt tcheke, ouvri lòt liv, ale nan lòt sit, epi w ap ka jwenn bagay ki ale pi lwen e ki pi byen eksplike w toujou. Alò nou p ap pale anpil, kontinye pataje videyo sa yo e nou envite w kapab vin fè pati de fanmi Koze Mizik e n ap tann ou nan kòmantè ke w ap ekri, yn fwa ou ekri ke mwen vle fè pati de fanmiy lan, epi n ap voye yon link pou ou, yon link d'invitation, w ap fè pati de fanmiy Koze Mizik. Non pa m se Ocenico Philippot e m ap di nou a la pwochèn. E vandredi si Dye ve, se live Koze Mizik. Sètadi n ap pale tout koze, n ap antre nan yon pakèt bagay, ok, yon pakèt kesyon ki t ap dewoule sou fanmi Koze Mizik, e ke nou gen pou nou vini ak repons e vini ansanm avèk lòt deba toujou. Se bèl bagay nèt ale. Mèsi enfiniman paske nou te pran tan pou nou te gade videyo sa. Pataje e si w poko abòne, mwen mande w kan w fin gade videyo sa, ou kapab fè sa, w ap ede Koze Mizik rive pi lwen. Mèsi enfiniman, babay e a la pwochèn.